Bonjou, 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 zanmi WhatsApp mwen yo, kòman nou ye, nou anfòm? Kòman sante nou ye, kòman nou leve maten? Mwen menm bò kote pa m, mwen byen gras a Dye. Mezanmi, zanmi m yo, m ap mande nou. Bagay yo vrèman pa bon, bagay yo vrèman bèl ke yo pa joli. Mezanmi, kote gen Ayisyen, se lè yo wè, yo kwè, paske se Sentoma yo ye. Mezanmi, nan Chili nou pa gen reprezantan. Nou pa gen reprezantan nan Chili. Lè nou frape pa maladi sa a, se pa swen n ap jwenn vre. Nou p ap jwenn bon swen. Paske yo deja pa vle wè nou. Mezanmi, frè m, sè m yo, rete lakay nou. Si nou pa bezwen, nou pa sòti. Rezon, sa m viv maten an, se mwen menm ki viv li pandan m al achte. Wè zòn kote pa m nan gen 74 ka. Pou le moman kounye a, yo mande fòk tout moun ka rete lakay yo. Fòk tout moun kapab rete lakay yo. Yo mande karantèn, men yo pa mande karantèn total non, men yo jis mande karantèn pou tout moun rete lakay yo. Ebyen, nou pa lakay nou Ayisyen, Ayisyèn mwen yo, konpatriyòt mwen yo, nou pa lakay nou, n ap oblije rete lakay nou. N ap rete lakay nou. Paske maladi sa a, se sèl Bondye sèlman ki kapab di yon mo pou nou. Sèl Bondye sèlman ki kapab di yon mo pou nou. Kote dam nan m al achte yon pen nan men l, dam nan touse nan men l, lè l fini, a men touse a, se avè l li vann mwen pen an. Mwen vire do m ale, m pa pran pen an. Chilyen yo kounye a la se krache y ap mache krache sou moun. Y ap krache sou moun, y ap krache sou moun. Yo fè l pou mechanste, yo krache tout atè yo. Yo krache nan bannann yo. Mezi sa y al achte nan sipèmèlkad yo, yo krache nan tout. Yo krache nan mouchwa. Lè fin yo lage l atè. Mezanmi frè m, sè m yo. Mwen renmen nou. Nou se konpatriyòt mwen, se menm san nou genyen, nou menm koulè. M ap mande nou, fè pridan. Si nou pa bezwen pa sòti. Ann rete lakay nou. Mwen menm mwen lakay mwen, ou menm rete lakay ou. Pa sòti san ke nou pa bezwen. Kòmsè di yo di nou lave men nou, n ap oblije lave men nou. N ap oblije lave men nou avèk dlo epi savon. Lávase las manos con agua y con jabón. Bondye sèlman ka di yon mo. Zanmi m yo, mwen renmen nou anpil.